Bonjou, bonswa tout fanatik Max Sound Design yo. Nou tout ki abòne avèk chanèl la deja ki se Max Sound Show. Jodi a la mwen prezan pou m kapab prezante nou yon seri de dokimantè, yon seri de enfòmasyon sou atis nou yo. Nou pral gen pou nou swiv sa nan yon tan ki pa twò long avèk atis nou yo, nou pral gen yo pral pase la grenn pa grenn pou yo di nou non yo, ki bò yo rete, ki tout bagay de yo, e kòman yo te santi yo sou pwojè sa. Ret branche pou nou kapab swiv toujou plis bagay. Hello guys, so jodi an se yon plezi pou nou, so pou nou rantre lakay ou. E deja m panse ke nou tout ki abitye ansanm avèk chanèl sa ki se Max Sound Show, so nou deja konn kiyès ki nan kay la, so se Ashley. E anpil moun konnen m sou non sa, Ash. Antouka, jan ke m sot di nou talè a, so se yon plezi pou nou jis pou nou vin enfòme w e aprann ou yon seri de choz ke w potko konnen ditou ditou sou sa k rele sinema. Pli presizeman sou pwojè sa nou mete, nou redwi an imaj lan ki se Inosan. E m panse ke moman sa a li bèl e byen rive kote ke ou pral byen enbi de yon seri de choz sitou de Inosan. La nou avèk youn nan moun ki trè presye nan feyton Inosan, ann kite l pou l prezante li avèk piblik la. Bon piblik la, non pa m se Calix Vladimir, mwen fè pati staff feyton ki pote non Inosan an. Bon, m vrèman kontan avèk nou jodi a. Bon, Maxon di m l ap fè yon emisyon jodi a, m te pase pou m wè, pou m pale nou de feyton Inosan, pou m di l kòman sa enpòtan pou n al abòne avèk chanèl Max Sound Show la. Ok. Calix, èske w kapab di nou en un peu de mots, lè ke m te rele w, m te di w ok Calix, m gon pwojè m pral mete an kou, ki se Inosan, kòman sa te rive sou ou e kijan w te konsevwa sa? Bon, m pa kache di w sa Max Aaron, lè m te tande tit feyiton an m pa t pran sa oserye. Paske m tande Inosan, m di bon, Inosan, yon senp non feyiton, m pa kwè feyiton sa ap bèl. Men se lè m kòmanse anndan istwa a, m wè Inosan, pa sèlman non an, men se sa k ap pase anndan istwa a. Bon, m te vrèman fyè de tèt mwen lè m gade mwen m fè pati staff la epi m ap patisipe, m bò kote Ash, bò kote Love, bò kote Faby, sa fè m plezi anpil, Jay, sa fè m plezi anpil, Dargens, bon m renmen staff la, staff la se yon staff k ap mache trè byen. Ok. Kòm nou konnen ke sinema se, m ta kapab di w se sakrifis. On bann sakrifis ke fanatik yo an swa yo pa konnen kisa n ap pran. E y ap kapab swiv avèk nou kèlke behind the scene kote ke n ap pase kèk mati, kote n ap fè kèk sakrifis pou nou arive la. E ki moman ki te pi make w nan tounaj yo, kòmsi ou te pase yon move moman, ou fè yon sakrifis ki te enòm? Bon, jiska prezan Max Aaron, bon, si m ka di m goute gou siksè jodi a, se gras avèk ti telefòn ke nou te konn ap filme oparavan. Bon, imajine w, yon iPhone 5 n ap filme jiska prezan. Kounye a, nou vin gen yon gwo bagay nan men nou. M santi ke wout siksè a pa twò lwen. Bon, moman m te pase, bon, videyo se yon bagay m renmen anpil. Sa vle di, tout sa w renmen, w oblije fè sakrifis pou li. Sa vle di, m panse si m la, m gon rezon pou m la. M pa sipoze tankou sou dout, m sipoze toujou prezan nan staff la paske m devwe avèk staff la paske li nan san m, feyton an nan san m. Sa vle di, tout sakrifis ou fè, ou fè l pou sa w renmen. Ok Calix, e kisa w ta renmen pou pi devan ke nou devni, kisa w vle menm pou staff la? Bon, pou m byen di w Max Aaron, rèv yo gran, rèv yo gran, men nou p ap gade yo konsa. Lè w wè rèv lan gran, ou oblije travay pi rapid pou w ka reyalize l pi rapid. Sa vle di ou pa sipoze ap dòmi sou rèv ou. Ou sipoze reveye w pou w travay. Sa vle di staff la se yon staff m panse k ap rive lwen. Kontinye konsa, paske pou premye reyalizasyon nou, m wè pase trè byen, e tout moun ap felisite nou, l ap felisite Ash, Faby, Love, bon, Jay, Dagens, Pastè Madichon, bon, k ap pran kalòt, k ap bay pwoblèm. Dèfwa piblik la ri, nou fè piblik la ri, nou toujou ap pote yon bagay pou yo, pou n fè yo plezi, pou n satisfè yo. Ok, dekri pou nou talan w avèk karyè w an 3 mo. Bon, dekri talan m an 3 mo, m panse ke m ka di siksè epi pwogrè, epi sante. Ok Calix nou te kontan avè w, n ap fè plas pou lòt atis. Ok, nou gen avèk nou la Faboo. Faboo nou konnen ki se yon aktris ki entegre feyton an nan sizyèm epizòd e m panse gen anpil moun k ap swiv li, anpil moun ki renmen l. Faboo nou fè plas avè w pou w prezante piblik la tèt ou. Ok, bonswa Max Sound Show e bonswa tout fanatik Inosan e fanatik Max Sound Show. Ok, pou m byen di nou, non pa m se Cheriz Faby, non aktris mwen se Faboo, mwen gen 17 an, Mwen soti Jakmèl, pou moman kounye a m ap viv Mèje de Sibè. Ok Fabou. Fabou m konnen menm jan avèk John ou entegre sinema pou yon premye fwa. Kounya la, m ta renmen w pataje avè m eksperyans sa, kijan w te santi w lè w te premye pase devan kamera? Ok, pou m byen di nou, lè m te premye vini nan staff la, mwen te vrèman strese, paske m pa t vrèman rekonèt pifò nan nou. So, sa m ap di nou ankò, se Max Sound Show ki te envite m nan pwojè a. Mwen te vrèman renmen pwojè a, e sa k fè ke m te anvi patisipe ansanm avèk nou. Ok Fabou, kòm ou gentan nan pwojè a, ou gentan fè pati de staff la, nou di ke nou se yon fanmi. E kounya la, kòman ou kapab di ou wè staff la e kòman ou ye ladan? Èske menm jan w te ye okòmansman, èske ou toujou konsa? Oubyen pale nou non. Ok, pou m byen di w, kounya mwen vrèman alèz avèk nou, paske lè m bò kote nou, m santi m byen, paske m vin abitye ansanm avèk nou e m renmen fason nou. Men, lè m te fèk vini an vrèman vre, m pa t santi m alèz. Pou kounya, m love nou tout nèt. Ok Fabou, e kisa ke ou genyen an gwo kòm rèv, kòm vizyon pou staff la avèk pou tèt ou tou? Siksè, sante, avanse. Ok Fabou nou te kontan genyen w sou plato a la, n ap fè plas pou yon lòt atis. Ok mèsi. Ay. La nou gen avèk nou Lancia. Lancia ke nou konnen ki se yon gwo potorik atis ki fè pati de feyton Inosan, ki jwe yon wòl ki vrèman ase enpòtan ke gen anpil moun ki vrèman felisite l pou sa ke l ap fè pou jan li ye sou sèn. Lancia n ap kite w avèk piblik la pou kapab prezante piblik la tèt ou. Bonjou ou bonswa sa pral depan lè nap gad videyo an. Non m se Lundy Osely, e pa 2 i non 2 y. E non datis la kòm nou konnen l deja se Princess Lancia. Ou pa tap di ankò? Non. Ok Lancia. Èske ou kapab pataje avèk nou kòman ke ou te fè entegre staff Inosan an? Kòman m te fè entegre nan staff Inosan an, mwen te jwe ansanm a Ash nan yon feyton ki rele Lanmou yo panse ki te enposib la. E mwen te wè yon pwojè deja, mwen te enterese, m te di Ash nenpòt lè pwojè ap kontinye, la fè m konnen. Ash te di m konsa anben dakò, epi m te vin kite pwodiksyon an. Lè pwojè a pral kòmanse, Ash voye mesaj ban mwen, E mwen menm tou, lè m vin konn mesaj lan, mwen kontakte Ash, epi aprè lè tounaj, mwen patisipe nòmalman. E vwala, e fason sa m entegre la. Ok Lancia. Kounya la, m ta renmen w pataje avèk mwen eksperyans sa. Lè w te fenk vini ou pral travay avèk yon seri de moun ke w pa t menm rekonèt, kòman w te santi w? Bon, M pa ka di m te santi m malalèz, rezon. Premye epizòd m te jwe, m pa t jwe l avèk enkoni. Mwen te jwe l avèk pwòp zanmi m, epi Ash ankò, mwen te jwe l ansanm avè l, mwen pa t jwe a enkoni. M pa t santi m malalèz. E menm ke m te jwe a enkoni, lè w aktris fò w tout sitiyasyon ki pwovoke prezans ou, ou sipoze kapab ansanm avè l. M t ap mete m nan yon fason, m mete m adapte m ansanm avè yo, alèz ansanm avè yo kòmsi nou te gen dèy dèzane byen. M t ap jwe ansanm avè yo. Ok Lancia, bon n ap envite w pou w kapab pataje avèk nou ki plan, ki rèv ou genyen pou karyè w? Bon, sa m prevwa mwen menm, se wè gwoup lan evolye, pou jèn yo plis aksantye yo sou sa y ap fè an. Epi prensip tou, konsa m kwè n ap rive kote n bezwen rive an. Ok mèsi Lancia nou te kontan gen w sou plato a, bon n ap envite yon lòt atis pou l kapab pase pran plas ou pou nou ka fè swit la. Wi ok. Dakò. Ok, nou gen avèk nou la sou plato a Neyou. Neyou kòm nou konnen deja se youn nan atis ki fè pati de feyton Inosan. Neyou m kapab di ki premye fè aparisyon l nan feyton an, si m pa manti nan epizòd 8. Neyou, èske w kapab prezante piblik la tèt ou? Mwen se Dantès Judeïca. Non atis mwen se Neyou, mwen gen 17 an. Mwen poko tèmine etid klasik mwen. Tèmine. Ok. Neyou, m kapab di ke lè w fenk entegre gwoup la, lè w te fenk vini nan staff la, kòman w te santi w menm? Lè m fenk antre nan staff la, mwen te santi m timid anpil koz mwen potko abitye avèk mesye dam yo, mwen te santi m tris. Aprè mwen kòmanse abitye avè yo, mwen santi m kontan anpil, mwen wè kijan de moun yo ye. Aprè, nou mwen tankou, yo tankou sè ak frè pou mwen. Ok Neyou, Neyou, m ta renmen w di m kòman ke ou ta renmen pou karyè w epi gwoup la tou kòman w ta vle pou yo ye demen? Pou gwoup la, mwen ta renmen gwoup la avanse. Pou mwen menm, pou m mete m pozitif nan tout sa m ap fè. Ok Neyou. Bon, m pap kenbe w twòp Neyou, ou konnen fò n fè plas avèk lòt atis yo epi tan ap mache. Neyou m te kontan avè w sou plato a, n ap fè plas pou lòt atis. Jan n ap gade avè m nan la, bò kote m nan m gen yon gwo bout tonton aktè, jan nou konnen l deja ki se Love. Macelove, nou konnen deja ki se youn nan nèg ki a la rechèch de H yo. Bon, n ap kite Macelove pou l prezante piblik la tèt li. Ok, pou m kòmanse m ap di fanatik mwen yo yon gran mèsi lefèt ke n ap sipòte nou sou Max Max Sound Show. E non pa mwen se Guerlin Macier, tout moun konnen sou non atis mwen se Macelove. An gwo, m ap travay. Ok Macelove, èske ou kapab di nou kòman w te fè pou w te entegre staff la? E pou m te entegre nan staff sa, se m entegre pa H. E sa vle di, H te, nou te toujou alèz epi tou nou nan menm lekòl byenke nou pa p fè menm sal. Epi li genlè wè kèk pwojè mwen menm mwen fè tou sou atravè YouTube mwen. Epi li gentan wè kapasite m epi li envite m epi. Ok Macie bon mwen menm tou m remake sa ou son bon aktè kounya la Macie m ta renmen ou dim kòman ke ou ta renmen pou ou devni kòm ki rèv ou gen menm sou le plan artistique. Pou m pa ale pi lwen sou plan atis lan se pouse devan. Ok Macie, m te kontan pou m te gen w sou plato a, n ap fè plas a yon lòt atis. Respè frè m.